Nan mwa me ki sot pase la a, BRH, ki se Bank Repiblik Dayiti, pibliye yon nòt sou sitiyasyon kredi nan ekonomi an. Rapò sa a kouvri peryòd ki soti septanm 2022 pou rive septanm 2023. Gen plizyè enfòmasyon ki enpòtan pou nou konnen pou n ka gen pi bon lide sou zafè finansman nan ekonomi an ki nan nòt sa a. Selon rapò sa a, sitiyasyon peyi a ak kriz n ap viv lan, ensekirite, elatriye, fè anpil moun ak anpil biznis ki ta anvi prete lajan pa twò enterese pou prete akoz tout risk ki genyen. Kidonk, anpil moun, anpil biznis ap swiv, y ap tann pou yo wè si sitiyasyon an ka vin amelyore avan yo deside al pran kredi nan bank ak lòt enstitisyon finansyè. Tout ezitasyon sa yo fè pòtfèy kredi bank yo bese de 10 pousan an 2023 pa rapò ane avan an, alòske l te ogmante 14 pousan an 2022. Kredi bank yo sou menm peryòd sa a reprezante sèlman 5 pousan PIB Ayiti, pou montre jan nivo kredi a ba. Paske nan rejyon an, an mwayèn, kredi k ap bay nan ekonomi yo reprezante anviwon 45 pousan PIB peyi yo. Pi lwen, toujou nan rapò BRH sou kredi a, se mwens pase 30 pousan nan lajan ki nan depo nan bank yo ki itilize pou bay kredi. Se sa yo rele rasyo kredi sou depo. Sa a reflete yon feblès nan wòl entèmedyè bank yo sipoze jwe e sa konfime bank yo plis oryante resous yo nan direksyon lòt aktivite ki mwens riske. Èske gen plis kredi an dola oubyen an goud nan sistèm nan? Selon BRH, pousantaj kredi ki bay an dola se 41,5 pousan total la. Sa vle di, nan tout kredi bank komèsyal yo bay nan peyi a, sèlman 41,5 pousan ki an dola, lòt pati a se an goud, kidonk 58,5 pousan. Pousantaj dola a te pi wo avan, men BRH pran mezi pou limite prè an dola yo pou bank yo ka bay plis prè an goud. Desizyon BRH pran nan kad politik monetè te ka genyen plis enpak toujou, men akoz yon bon pati ekonomi an dolarize, sa vle di an dola, e majorite moun pa gen kont an bank, enpak desizyon yo vin limite. Yon etid ki soti anndan Bank Santral demontre bank komèsyal yo gen tandans reyaji pi vit lè BRH pran mezi pou ogmante to denterè yo pou rann kredi pi chè, alòske bank komèsyal yo pa reyaji osi vit lè BRH pran mezi pou bese to enterè yo nan objektif pou ogmante kredi nan ekonomi an. Ki to enterè an mwayèn bank yo prete lajan nan peyi a? Nan sa ki gen pou wè ak to prè bank yo, an mwayèn enterè a pou yon prè an goud an septanm 2023 se 20 pousan, alòske to sa a te 14,75 pousan an septanm 2022. Kantite kont bankè ki gen yon prè sou li nan tout sistèm nan se 69 098, alòske total sa a te 91 733 an 2021. Donk gen mwens kont an bank ki gen prè jodi a nan sistèm nan ke dezan de sla.